Kijan ou ka anrejistre yon non biznis ou ankò yon non komèsyal an Ayiti? M ap di w ke li enpòtan pou w anrejistre non biznis ou an nan Ministè Komès, paske sa ap pwoteje l daprè lalwa pou lòt moun pa gen dwa itilize non sa w genyen an. Men avan nou di w kòman w ka fè sa nan 8 etap, si se premye fwa w ap vizite nou, n ap mande w pou abone ak chanèl la epi klike sou ti klòch la pou w ka toujou okouran de tout bèl videyo nou gen pou n pataje sou paj la. Premyè etap la, verifye nan ministè komès si non an pa egziste deja. Dezyèm etap la, ekri yon lèt pou mande minis komès la otorizasyon pou anrejistre non sa. Twazyèm etap la, achte nan DGI yon je tenb ki fèt pou anrejistreman non komèsyal. Katriyèm etap la, remèt nan ministè komès yon dosye ki genyen 2 fotokopi ak orijinal lèt la akonpanye de je tenb lan. Senkyèm etap la, peye lajan pou yon so sèk ak yon ti kòb pou trete dosye a nan ministè komès. Fò m di w kòb la pa anpil pou kapab fè sa. Sizyèm etap, si ministè komès apwouve dosye a, l ap remèt ou yon manda pou al peye yon taks nan DGI. Setyèm etap la, w ap remèt nan ministè komès resepise taks ou t al peye nan DGI a. E anfen, reklame nan ministè komès sètifika anrejistreman non komèsyal ou a. Sa ka pran anviwon 15 jou pou trete dosye anrejistreman non komèsyal la nan ministè komès. M ap fè w konnen ke se sèlman 2 jou nan semèn nan yo remèt sètifika anrejistreman non. Jou sa yo se le mardi avèk le jeudi. Se sèlman 2 jou yo remèt sètifika yo. Le mardi avèk le jeudi. N ap fè w konnen tou ke anrejistreman sa w sot fè nan ministè komès la pou w resevwa sètifika a, li valab pou 10 an renouvlab. Mwen ta byen renmen ba w yon lòt videyo enteresan menm jan ak sa w sot gade la. Men m t ap trè kontan si w like, kòmante ak pataje videyo sa ak zanmi w yo sou rezo sosyo. E si se premye fwa w ap gade videyo sa, pa bliye abone ak chanèl la pou w ka toujou gade bèl videyo enteresan menm jan ak sa w sot gade a. M ap tou di nou ke pwochèn videyo mwen pral pataje ak nou an se sou kòman w kapab genyen yon patant an Ayiti ou ankò comment obtenir une patente en Haïti. Se te sèvitè w Gary Valmé aka Garou le Sage. Ale, à très vite. Bye bye.